fè nèt. Wi, nèt, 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 nèt. Ou pa pati sou mwen la? O wi, o. Epi tou, m ta yon moun ki ta gen malè, m ta di l ap fout vanje, gade sou zòtèy mwen l ap pase. Gason pitit mwen, sèl pitit la m genyen mezanmi, kòm fi, m pèdi l mal, mezanmi, gason pitit mwen. Oh. Pitit mwen, papa pa gen anyen ankò. Ou ta pral deplase pou delivre papa w men se sa k rive. Se Bondye k vle l konsa. Men pitit mwen, m konnen ou wè nan kisa papa w ye. Pentad! Ou menm vin chache, ou menm vin chache, ou menm vin chache! Hey! Bon, m poko fè anyen pou w konsa. Oh! Hey, hey. Jwèt la makisen, jwèt la makisen. Non, jwèt la makisen. Wè, yo di konsa, gen de rèv ou fè, tout boule zòrèy ou. Hey! Gad kòman l fè m sote. Kòman m fè w sote a? Kòman w rele? Mwen byen. Kòman sa ye? Ou toujou ap fè m soufri toujou? Kòman sa? Non, men, ou bay pwoblèm anpil wi. Èske ou pa santi ou bay pwoblèm? Nòmal sa. Poutan dat m ap koze ansanm avè w, bagay sa, ou toujou ap fè m soufri. Ok, imajine w byen, ok, kisa pou m fè pou m ka posede w menm? Èske m mèt al bay tèt mwen nan dyab apre de sa pou m gen w kòm fanm? Kòman sa? So, e sa ou mande m? Pandansetan ou konnen papa m chaje lajan, bagay sa. Èske ou ta renmen soufri? Sa ou pa enterese m. Non, se vre m konnen sa pa enterese w, men ou konnen. M gen lanmou bò lakay mwen tou wi. An atandan, depi ou fin renmen ansanm avè m, m ap fè tout bagay nèt pou ou, cheri. E si lanmou gen bò lakay ou m pa renmen l? W ap renmen l. Sa ki fè w m ap renmen l? W ap renmen l. Bon, m di w w ap renmen l. Eya, m kwè se premye fwa ou rele m ou pale avè m, ou rele m menm la, kisa w vle m di? Gason mesye w gen lanmò, pale, pale, pale tankou gason. Oh, pè a, pa nan ki pale dlo nan bouch avè m ou di, pale tankou gason. Oh, oh, e lanmò w gen, pale, oh. Eya, m pale avè w deja. Premye fwa w pale avè m. Mwen pa wè premye fwa. Monchè, tout mwen sa kè m trennen w vin la. M bezwen konnen kisa w deside fè pou lanmò sa. Paske mwen menm, si w pa fè anyen mwen menm, m ap met pye m deyò mwen menm. Bon m di w bagay pè a. Timoun tankou m, sa w konnen m ka fè pou lanmò sa? E sa! Timoun tankou non, non, ki bagay anba men non, timoun tankou non, e sa! Enhen! Enhen! Se sa, timoun tankou non, e sa! Se kòmsi pè a jan w ap pale a, se kòmsi m fè yon bagay. Bon m di w bagay pè a. Se menm jan m te di w la. Yon timoun tankou m, mwen m pa vin fè pou al fè yon diskis pou pa fè. M pa konn anyen m ap fè. Byen, byen frè m nan. Kas mwen misye se niyès mwen, se neve mwen, se tout bagay pou mwen. Ay si Kasou ta la li tap byen bon pou mwen kounya mwen, m te, papa di l pa fè anyen, ou di w pa fè anyen, mwen vyèy peye de bòjò mwen, fò m konn sa k pase mwen menm. M renmen w anpil wi Dave. Ou pa toujou renmen m di m pa renmen w. Silvouplè cheri, renmen avè m non bebe, renmen avè m non. Serye, m renmen w anpil vre. Ou pa bay sa k nan tèt mwen la? Ok. M pa konn kisa k nan tèt ou. Jis, m ta renmen pou ta ban m yon ti eksplikasyon pou ta di m kisa k nan tèt ou, jis pou m ka ede w. M pa kapab. Men, so, pale avè m. Ann pale. Si m ap tande w, se ou k ap pale la. M ap tande w. Non, m anvi konnen plis de ou. Wè, chak jou lè m wè w, m toujou ap pran pou bagay sa m ap koze ansanm avè w. Si m pa t renmen w, vin kòmanse se yon bagay m ta pral fè. E paske m gen yon lanmou nan kè m pou ou. Si m pa t renmen w, m pa t ap janm kanpe w sou wout ou. Pandansetan, w ap pase la, ou wè m kanpe w sou wout ou, jis pou m ka fè yon ti pale ansanm avè w. E paske m enterese avè w, m renmen w anpil vre, babe. M pa di w pa renmen m. Ou ka toujou renmen m. Ok, kisa m manke ki fè w pa vle renmen ansanm avè m? So, ou pa manke anyen, ok? M pa manke anyen? Non, sèlman nou p ap dakò. Ah, men ey, w ap ban m pwoblèm. Ki pwoblèm mwen ba w? Si jounen jodi a, epi ou ta wè m annik dòmi epi m leve, so ou tande ou pran yon nouvèl ou di m mouri. Sou konsyans kiyès ou panse m pral mouri la? Kòman sa? Sou konsyans nenpòt, e pa sou konsyans mwen. So, m kwè w ap koupab ladann wi. Sa k fè sa? Paske m pa renmen tankou lè m renmen yon moun epi pou l ap fè m soufri. A kisa m fè w soufri la? Ou fè m soufri anpil. Ok, imajine w byen, mete w nan plas, mete w nan plas mwen. Si se ou menm ki te renmen m e m t ap fè w soufri. Gade pou wè kijan w t ap ye. Ou pa t ap rete nan ou menm pou wè kijan kè w t ap ye. Ki chans sa w ap pale m nan la pitit? Ah, e w ale. Lage men m! M pral fout chache konn sa k fè sa mwen menm. Non pè, m pa ka anpeche w. Ah, ou te ka anpeche m tou? Non, non. Bon m di w yon bagay pè, m pa ka anpeche w paske ou ka sou serye. Wi. Men pou mwen menm, m pa di w m pa t renmen sista, m pa di w m pa konn anyen nan afè bagay sa. Non, ou pa te renmen Kasou, ou te renmen Kasou, ou ta prale tou. Ou pa renmen Kasou. Bon m di w yon bagay pè, se yon kesyon m pa t renmen Kasou. Se pou Kasou, mwen renmen Kasou anpil. Ou pa kale. Men m pa nan tankou nan afè sa, jistis m lage sa sou kont Bondye. Ah, gen pwoblèm, pito sa. Bon, pa la lage bagay sou kont Bondye, lage tout bagay sou kont mwen. Fout lage tout bagay sou kont mwen. Wi. Mwen menm fout kab ak mwen menm. Bon, m di w pè, ou se nou ap pale konsa tou. Bon, ki moun ki fè Kasou mal la, ou pa ka pale konsa. M pa bezwen konnen, m pa bezwen konn si se ti Pyè, ti Jak, ti Jakòb, ti Jozèf, ti Mari, m pa fout bezwen konn bagay w ap di nou la mwen menm. Pase pè a. Lè nèg yo pale nan bouk la. Ou ka pede pale la, lè ka vin pale de nou, tande. Bon, se sa m di w wi. Se mèt m ale an wi. Konsi m pwale wi. Ou genlè pa fè enflamasyon. Si w te fè enflamasyon, mwen menm, manman m tchwe mwen menm, ou ta gentan konn ki si metad la. Ou pa fè enflamasyon. Oh! Pa gen pwoblèm non gason. Men, pa gen pwoblèm, pa timoun ou ye, pa met men w tranpe nan san, lage tout dosye w nan men m. Ke! Ayayay! Kounye a la gade mezi moun ki nan zòn nan, m ap tcheke tout nèt! Sa depan de solisyon yo ban mwen epi se mwen menm nan pou m fout aji. Fout aji. Epi youn ta gen malè ta oze ouvè dan yo di y ap aji, gade jan Kasou pase a konsa y ap pase tou. Wi! Sa pa rete non, kounya la m pral tcheke lòt moun. Papa! Kasou! An yo hoo dèyè m? Kisa m fè ki mal nan bouk la? Kasou, kiyès ki touye w? Kisa w te konn fè moun ki mal? M pa konprann. Ebyen moun sa yo mechan anpil. Kounya pou yo fin touye w, kounya yo bezwen touye m tou? An yo vin chache m Kasou? Kisa m fè ki mal nan bouk la m mande? Papa! Se pa voye yo voye m. M te pwomèt ou. M di kote w ye m la. Paske fò m pot sipò pou ou. Ou pa bezwen pè. Se piti fi w k avè w la. Mesye, Kasou, kiyès ki touye w? Ou ka di m ki moun? Papa! Bagay sa twò gwo pou ou. Sa k pase menn? Apa depi aprè lanmò madanm mwen menn m pa janm wè w, m ap rele w m pa ka jwenn ou menn, sa k pase bro? Epi frè m, m atè a, m pa fè pa menm. M di w bagay, m konnen lanmò ap domine m. Domine mwen tou wi frè, lanmò a domine m anpil wi menn. Yo, sèl sa m ap di w frè, pran kè menn, pran kè. Yo, sa yo pa dous non menn, yo pa dous menm menn frè. Pran kè bro. Bon m di w yon bagay Bendjy. M konnen si w. Kasou se yon fanm li renmen anpil. Yeah, m konn sa. Ou konn sa k pi tris nan yon istwa, frè m? Jou Kasou pral pati a, e jou sa m mouri. Yo, m pa di w pou kouri al pran lòt fi, bagay sa yo. Yo, madanm ou fin mouri, bagay sa yo. Yo, poze w, men. Reflechi avan w fè aksyon, frè. Poze w. Yo, sèl konsèy mwen pou ou, frè, yo, pa lage, men. Yo, pa kite lanmò a mennen w ale, men. Toujou pran kè, bro, pou konn sa w ap fè, men. Paske, yo, m konnen w te renmen fi an anpil. E pa pou lanmò a bagay ki pral fè w fè yon pakèt bagay non, men, men yo, toujou motive, men, motive pou fè bagay yo. Yo, di m yon bagay, frè m. Menm lè m pa ta vle lanmò a domine m, l ap toujou domine m. Se sa m di w la, frè m. A yo konnen Kasou, so fi m te renmen anpil. Olye de Kasou ki te mouri a, frè m, pito se mwen ki te ale. Non, se yon pati renmen k ale. Pa di sa. Yo, pa di sa non, bro. Ay, sa k fèt la, l te la pou l fèt deja. Bon, bon, non, ou pa konnen, frè m. Ou konnen vi a se pi gwo mal li te ka fè m. Yon fwa ke Kasou kite tè sa. Yo, m konprann tout bagay yo, men. M konprann tout bagay yo. Pa kite pwoblèm mennen w ale. Sèl konsèy mwen, frè. Pa kite pwoblèm mennen w ale. Yo, m ap toujou la pou ou, bro. M ap toujou ba w baz. Bagay sa yo menm pou nou pale, men. Men pa gen pwoblèm non, frè. Anpil respè, bro. Alèz, frè. Li twò fò pou ou. Si m esplike w, menm ou menm tou ou ka pase tou. Kòman? M ka pase? M konn fè moun mal nan bouk la, Kasou? Pou jan m ap viv byen a moun nan bouk la? Se sa moun ap chache pou yo fè m tou? Pou m ka lage Jesi bon pou kò l nan bouk la? Moun yo mechan. Kasou, fè m konn ki moun ki touye w non. Non, papa! M pap ka di w anyen. Lè pou w konnen an, w ap konnen. Papa! Ou konnen w se yon papa m renmen anpil. M ap pwoteje w tout kote w pase. Yon sèl ti bagay, veye Dyesibon pou mwen. Pwoteje l pou mwen. Papa! Pwoteje mennaj mwen an pou mwen tou. Pa lage l. Toujou avè l. Bon Kasou, on moun wap pale de Peter toujou? Hein, on moun wap pale de Peter toujou? Kasou, map met pye m deyò pou m konnen kòman w mouri. Ou wè tout moun ki patisipe nan lanmò w, map pran manje a tout. Papa! Bagay sa w pral fè a l ap twò gwo pou ou. M pa voye w al vanje pou mwen. M ka vanje de tèt mwen. Yon sèl ti bagay, pridan! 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 Oh. Kasou, vle pa vle, wè mwen menm, fò m konnen kòman lanmò sa soti. M ap revanje nan tout bouk la, nan menm mezi moun ki patisipe nan lanmò sa, m ap konn kòman w mouri mwen menm. Mwen si yo vle di sa. Fò m konnen. Yo di m se kriminèl, yo di m se kriminèl, se kounye a m pral kriminèl, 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 se kounye a m pral kriminèl. Ah, ou pa gon kichòy w ap di la k ap bon pou mwen jodi a la. Konnen ou pa konn, ah, an di, konsa w ye la a? Vye peyi de bòt pou m sezi wi. Se tou nòmal, se tou nòmal. Kounya la, kounya la, an di, wè sa w fè a la, bat m pa pase ray la sou ou wi. An di, vye peyi de bòt mwen, ah, ti mare p ap desann, ti mare p ap moute. Fè sa w fè a, an di. Fè sa w fè a. Sa k gen frè? Kounya la, pou m al leve yon bagay avè w, k ap mare katon kounya w lage pye w kite m. Hey! Bon mwen. Malfektè pa wè w la k al moute mòl la. Ou pa wè malfektè w la k pa bon tou? Si yo vle pran pòz moun legliz li, malfektè a moute zonbi a, kounya w ap di pou m sa m ta prèt fè pou ou. Depi avan m te di w non wi. Depi avan m te di w non. Mwen fè krim nan fè l nèt. Enben ou fè l nèt, enben kounya detache w. Mwen menm, sèl sa m konnen mwen menm. Sa si yo vle fè a, mwen menm depi jodi a, ni ou menm ni si yo vle, n ap kanpe nan kan. Ay! An di kakòt la, an di, an di kòkò nan mwen, an di, hey, anmwe, anmwe, men sa, an di kòkò nan mwen, an di, ay. Pwoblèm mwen sa ye men. A m grangou la wi. Tèlman grangou la frè. Ki bò te la Jezibon? Anba m te ye m t ap jwe boul la wi. M tèlman grangou la. Bon, Jezibon m voye w nan jwèt boul? Kòman èske w voye m nan jwèt boul? Ou kwè sa k sot pase la? Bon mwen menm m grangou tou w ap di m ou grangou? Kòman pa m ap pale avè m konsa? Pou w konnen yo k pou ban m epi lè fini w ap di sa. Sa m pral fè la kounye a m ba ou a? Kounye a Kasou tonbe l mouri, li mi konn achte ti bagay met anndan pou nou manje, kounye a ou grangou. E ou pa fè piwèt menm rete la w ap panse yon lanmò la. Li p ap leve ankò non. M pa di l ap leve, se si bon. Mwen pa son twò tris wi. Kounye a lè w tris konsa, e mwen menm kòman m pral ye? Se si bon ou genlè bliye. Ayiti Kasou ta pral kite wi. Valè moun ki ta pral kite peyi yo tye yo. Men pa m pa di w pa tris non. Men kounye a lè w tris nan yon milye ki bagay, kounye a e mwen menm. Yon grenn pitit konsa m gen pou l pral kite Ayiti, pou l pral nan lòt peyi, pou l vin fè moun. Li tonbe l mouri kounye a sa fè pou kè m kontan. M pa di kè w kontan non men ou pa ka met gason ye wi. Gason gason nèt. Tankou ou menm tou ou pa ka al nan jaden tou chache yon bagay ou vin bouyi manje. Pou m al nan jaden. Bon e papa m ou ye ou pou fè tout sa, ou konn tout sa pou fè epi pou m al nan jaden. Jesibon, Jesibon nan zòn nan. Pran men w nan zòn nan. M pale w. Wè kòman Kasou tonbe l mouri. Yo pa ka fè m anyen. Pou sa k gen atè a la ou pa konnen? Yo pa ka fè m anyen. Yo pa ka fè w anyen? Menm. M gentan travay pou kòb la wi. Bon, menm de je m pèdi wi. Boutèy mwen an se lavi m wi. Boutèy mwen ret lòt bò a wi. Pou m ta fè yon lòt bagay pou la. Monchè, fout kalme li ta fout di w. Ok, ann di. Ou genlè pa gen sou vre non. Konsa si yo vle pwopoze. Si m pat gen sou mwen, yo tap pran w wi. E mwen k vin avè w wi. Mwen k vin avè w wi. Mwen k vin avè w. Lè w pase lòt bò a, ou pa t wè yon cheval ki kanpe? Ou pa t wè yon cheval kanpe? Èske ou pa t wè yon cheval kanpe? Kounya la, kisa n ap fè? Kisa n ap fè? Kisa an fè kounya? Wè wè m pa gaye sou ou? Wè m gentan teke Ou pa ka gaye sou mwen! Ou pa ka gaye sou mwen! Ou pa ka gaye sou mwen! Kisa n ap fè? Kisa n ap fè? Sa w vle fè? Oh, m ap tounen pi rèd wi. Oh. Se kou la m vin gen plis lajan. Konn kòb m ba w kounya la. Wè sa la? Gade, Jezi mèt, Jezi mèt te desann. M ap fè aksyon sa ban m. Ban m kòb, ban m kòb. Ban m kòb. Wi. A gen pwoblèm. Ki bò m al pita nan nan sete pita. Ki bò? Bò kot ti madanm nan. Anben, mache konpi. Oh, mwen bon, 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 dat ap di m bagay. Ayayay, ey fout. Ay. Ok. Ou fin pale. Granmoun rete granmoun. Kounya ou kap pale a. Pa gen sou non men. Ou toutouni Pentad. Pentad ou toutouni. Mesye. Jounen pou met bagay sou. Mesye gade yon mwen midi m fè l fè nwa mesye. Jan di ap pale la ba fout gon kou atansyon. Presyon map bay. Presyon map fout bay m pa gen anyen sou mwen. Mwen menm ki pou di bagay sa, m granmoun, m poko met anyen sou ou. Ou konn a ki dlo grann mwen te benyen? Men wap vin di sa, ou te konn a ki dlo grann mwen te benyen? Pran baton kale m. Mwen m pap kale w non, mwen m granmoun mwen. Monchè al nan jaden a chache vye bagay ou manje sou granmoun gade vye mango. Menm manje m pa manje ou pa wè. Depi Kasou fin mouri ou pa wè eta m. E mwen ki grangou a, e mwen ki grangou a. Mwen m avè w pa menm granmoun yo pa sipòte nou pa menm pa sipòte. Pou sa misye, sa k gen atè a la misye pa konnen non. M ap eksplike w talè. M poko ka di w anyen kounya la. Mwen m pa anyen atè a non e tè a sèlman m gen. Enben ok. Mwen depi anvan m pale avè w kounya se ouvè bouch ou bay repons. Mwen m di w m grangou a m di baw repons, baw repons. Bay atè, bay atè, sa bay, bay repons. Ou grangou, ou, ou. E pa m di w al nan jaden pou al dèyè kèk grenn mango oubyen kèk grenn fig pou vin bouyi la. Kisa? Sa fè 4 jou m gen la de m ap manje mango mwen m pap manje mango ankò. Sa mango a genyen? M pap manje mango. Monchè kite m vire al nan jaden m wè si m jwenn yon bagay pou t ba ou. Ou ap pale de mango, depi w jwenn ak mango la, sou tab la l ap dòmi tande. Sou tab la l ap dòmi tande. Mwen depi lè Kasou vin mwen an mwen lage kò m. Mwen lage kò l. Mwen m di li mòl mòl. Mete w fò, mete w di menm. Oh, gason yo apa. Yo di menm. Mwen m di lè l vin a mango la, m ap jete tout. M ap lage yo ba kochon yo. Mwen ap yo la pou yo. Yo, ti frè, kòman menn? Di m non menn, èske, èske, èske yo gentan voye machin nan mwen an menn? Di m non frè. Kiyès sa? Sa pa Kendy? Paske menn, ou ap vin nan yon tenis pou mwen. Yo, tande menn, tou vin avèk tenis lan mwen. Bonswa Kendy. Vin avèk 4 pè tenis. Ou tande, paske ou konnen menn, atè a la, m vin atè a la papa menn. M wè kijan moun yo vire nan bouk lan. Vin avèk 4 pè tenis pou mwen. Ou tande? Bonswa. Talè, talè, m ap tounen rele w, m ap tounen rele w sòf. Talè, m ap tounen rele w. Ou tande menn? Ebyen ok, m ap pale a yon moun la, m okipe. Talè, m ap tounen rele w sòf. Salut mademoiselle, kòman w ye? M anfòm. Ou kite yon kas tout volim nan zòrèy ou konsa? Non, ak ti frè m nan m t ap pale. Ou konnen, misye gen pou l vini nan pou vakans lan. M t ap fè misye vin avèk rad pou mwen paske m pa t mache ak anpil bagay. Apre sa, kòman w ye menm? Tout bagay oke pou ou? M anfòm wi. An palan de sa, kòman moun yo ye? Ah, so, bò kote pa m, tout moun oke. Men m pa janm wè w. Ah, ou konnen. Ou konnen m prèske pa baze Ayiti. Mesye, m tèlman kontan la, depi lè Cassandre mouri sa la, m gon jwa sou kè m. Kèt. Paske la m tèlman kontan, m pral gen nèg la pou kò m kounya e l pa ka pa vle. Ka sa k pi bèl la ka sou mwen. M ta l pa ta pa vle. M tèlman kontan la. Yè te jou m gon jwa sou kè m. Manman. M pa ka pa gen nèg sa. Papa. Sa ki wap pale pou kont konsa? Ah, m pa gen anyen non, chita non. M t ap panse avèk ou. Men poukisa tou ou limen dife sa granm jounen sa? Ah papa, e pa pou anyen non. Sèlman m te chita, m t ap panse a Kasou, a lanmò a. Oh! Ah! Yo fè dlo koule nan je mwen. Oh, sa ki la papa? Ah! M pa ka tande pale bagay sa non. Wouyy, mesye! Se yon vye Kasou konsa mesye! Wi. Oh, mesye! Kounya la nou tap byen la wi. M tèlman kontan la poukisa mwen te pati la paske depi ou konnen nou te alèz depi li te pati la li tap voye bagay pou mwen ah bagay yo fèm mal. Ouff mesye lanmò pap di non mesye yon vye kasou kounya la nou tal plante ti mayi nou la wi. Wi papa. Kasou tap voye kòb an gran ba nenpòt jan sa ye wi. Men li te gentan dim sa depi l ale la lap fè moncash pou mwen lap voye kòb voye rad pou mwen bagay sa m tèlman kontan. Li ka fèl vre li ka fèl vre li ka fèl mesye. Oh kiyès yo vle ye lòt bò a la menm mesye? Ate frèm nou dwa boule la wi. Ebyen ou pa al lòt bò? Ah m fon pase yo a frè kote. Si yo vle nan lari. Men e ou k pou pase wèl pou al konsolel wi. Bon m te wèl anba a wi. Bagay la fèm mal wi mesye. Oh gason mesye. Bon timoun wi. Kounya la, chak tan la se poul nou ta al manje wi. Wi papa. Ou konnen pifò fanmi m tou aletranje. Ah ok, banm swiv. Pafwa. Eh, pa gen pwoblèm non. Ok, mèsi. Ou bèl wi. Ah, ou konnen. A pale de sa w fè bèl ti gason. Ah, ou konnen. Yo toujou di sa. Apre sa, m pa konn kijan. M ka ede w? Ah, on pwoblèm wi m genyen. Men m pa konn. Pwoblèm lajan w genyen? M pa di sa non. Bon, si se pwoblèm lajan w genyen, m prè pou m ede w. Poukisa w met lajan? Ou kouri met lajan? Non, sa pa vle di pou mwen tankou si m ap pale ansanm avè w pou m ta met lajan devan, e pa sa m ta vle met devan. Di m non, èske m ka ede w? Si m ka ede w, fè m konnen apre de sa. Pou m konn kijan m jere sa, dakò? Ou mèt pale avè m wi. Depi lontan m anvi di w yon bagay, men m wont pou m di w li. Ou di m ou wont pou di m yon bagay, pa vre? So, m kwè pandan m anfas ou a la, ou pa bezwen wont pou di m kenpòt bagay la ou vle di a la. Ou mèt pale ansanm avè m. Ok Kendy, ban m ale, m ap gentan di w li. Ah, so, m kwè si pandan m anfas ou a ou pa di m li. Kòm pa gen pwoblèm, paske e la m toujou baze. Pa wè, m ka lòtbò a la tou, pafwa m konn baze la plis. Pa konnen ki nenpòt lè a lè w pase a. Lè w anvi di m nan, w a di m li. M souvan pase la, m ap wè w. Yeah, e la m baze. Ok, pa gen pwoblèm. M dakò cheri, n a pale. M kontan wè w tou. Enben ok. M ta koze a ti fanm sa la menn. Moun m renmen an l ap fè m soufri. Shit. Damn man. Oh! Mwen m pap baw manti mwen, mwen nenpòt moun, mwen map vanje kanmenm. Map vanje kanmenm paske si yo vle di wi. Bon ok, ou vanje bon gentan mouri sa wal fè kounye Non. Lap resisite ankò? Mwen m pa bezwen konnen mwen moun ki fè zak sa m pa bezwen konnen se ti pyè ti jak mwen map vanje mwen m pral vanje. Kòman sa papa? Kasou gentan mouri, kisa w pral fè la? Imajine w, tonton m rete la, li menm avèk tout pitit yo pa fè moute, yo pa fè desann, ou menm ou rete la ou pral vanje, ou pral vanje. Poukisa la? Kasou pa gentan mouri? Lè w al vanje a la, sak di w si pandan tou ale a la ou fè yon bagay, bagay la mal pase, ou mouri tou kounye a, sa w pral fè? Monchè, tou dabò. Non, w ap leve pou al vanje pou tèt ou. Monchè, pitit frè m ki mouri mwen menm, fò m met men m nan san mwen menm. Bon, tonton m pa met men nan san w, pa met men nan san papa w, serye la? Sa zafè gade tonton. Tonton se ti sina tonton ye. Oh men men debra sa ka sot pitit ou a, ou rete la wal vanje wal vanje poukisa la. Se janm konnen m ta pral manyen ti may moulen ti lam mwen wi. Kounya Ebyen tonton li gentan mouri sa sa w pral fè la kounya la. Tonton m pa menm di anyen rete la pral sesi ou pral sela. Kasou pa gentan mouri? Ebyen antouka kòm mwen mwen m tande sa w di m la. Ah bay fè ka bay pa tande papa. E pa fin dakò m dakò a 100 pou 100 non. Ou pa fè anyen kite pou mwen la? Ah m fè a ti kaba pou mwen. Pa gen pwoblèm. M byen kontan la li di l pral vanje, pral vanje, pral vanje. Konnen w pa konn sa k gen la. Mwen m tèlman kontan la, se la mwen fò m al kot Peter la pou l degaje l la, pou nou menm pa di o l pral vanje, l pral sesi, l pral sela. Mwen ka sot mwen la, m tèlman kontan. Bon, si m te jwenn moun sa k te tiye l la, m t ap peye l. Malerezman, m pa jwenn li. Antouka, m al wè kote m wè Peter tande.